bonswa, tou depan a ki lè ke w pral gade videyo sa. E jodi a mwen deside fè yon ti pale konsènan Kesnel Dorlean ki tounen Brezil. Poukisa Kesnel tounen Brezil? Majorite nan nèg sa yo se de nèg ki te toujou genyen yon plan B avan yo te vini isit Etazini, avan ke yo te pran wout la pou yo vini. Yo te genyen plan B. Pa bliye Kesnel Dorlean se brezilyen, misye te gentan gen paspò brezilyen. E dezyèmman, Kesnel Dorlean te gentan gen yon vi ki etabli o Brezil. Kesnel Dorlean te gentan genyen plizyè biznis ki t ap mache. Men petèt e Kesnel Dorlean t ap fè fas ansanm avèk de lòt pwoblèm, petèt ki te mande pou l te fè yon ti deplase, li te oblije fè l. Men lè Kesnel Dorlean rive isit Etazini, non sèlman Kesnel Dorlean toujou fè lòt aktivite l te tou konn fè lè l te Brezil. Pa egzanp, Kesnel Dorlean te gentan gen yon paj Facebook k ap mache, li te gentan gen YouTube k ap mache, e TikTok t ap mache tou pou li. E lè Kesnel Dorlean vin isit la la, aktyèlman la, Kesnel Dorlean se youn nan Ayisyen, se sèl grenn Ayisyen ki gen pi bon pozisyon nan TikTok Shop. Sa vle di tounen Kesnel Dorlean Brezil p ap yon move bagay pou Kesnel Dorlean, paske avèk TikTok Shop li genyen, e li kapab toujou kontinye fè piblisite. Si, pa egzanp, Kesnel Dorlean te konn fè 15, 20 mil dola Etazini, 15, 20 mil dola sa te konn depanse, paske fòk li peye yon ansanm de bagay isit Etazini. Men ki nètman diferan, tankou yon peyi tankou Brezil, lè l rive o Brezil, lajan ke l ap bezwen pou l fonksyone, si l toujou ap fè kantite de kòb sa nan TikTok Shop, l ap fè kòb nan YouTube, l ap fè kòb nan Facebook, l ap gen yon vi ki plizoumwen etabli. E lè sa l tou, li lakay li, li lakay li o Brezil, li p ap nan kouri, ki nètman diferan jounen jodi an la. E nou menm ki pa genyen yon plan B, piga nou mete tèt nan tèt nou, nou pral kouri menm jan ansanm avèk Kesnel Dorlean, paske Kesnel Dorlean li menm sa se plan B l, e l te gentan genyen l depi avan ke l vini an la. Sa vle di, jounen jodi an, ou pa ka leve yon bon maten pou kouri menm jan avèk Kesnel Dorlean, paske ou wè li fè l, ou panse ou menm ou ka fè l tou. Paske si w pa t gentan gen yon vi ki etabli, ou pa t gentan gen yon ansanm de bagay o Brezil, Kesnel Dorlean l ap tounen lakay li. Men ou menm, èske ou te gentan gen kay Brezil? Èske ou te gentan gen yon paspò brezilyen ki ka pèmèt ou tounen jan w vle? Paske gen anpil moun ki t ap vini lè yo t ap antre a, ki te pèdi pyès, non sèlman ki te pèdi, genyen ki te pèdi pyès, men genyen tou ki te pran plezi yo tou, pou ke yo jete.